sezi wi. Premye fwa m wè bèl bagay sa yo men. M sezi wi men. Li lè li tan pou m te vini bò isi a e men. Non papa, si se pa ou menm, si se pa ou menm nan tou bwa m t ap toujou rete nan rak bwa e men. Sa k fè men mwen renmen w anpil e men. Non monchè, wè la ou poko janm vire nan sans mwen la. Ou konn kilè w ap vire nan sans mwen? Se lè w demontre m ke w jènjan men. Ou pa enpè kouzen mwen, ou pa enpè men, m ap jere tout bagay. Ou konn sa m fè pou ou wi? Ah wi. M sispèk genlè se yon pratik pou m fè devan w. Paske tout sa m fè, tout sa m fè pou jènjan yo, ou pa janm ka jènjan. Ou genlè still rete mawozo pou jiskaske w mouri menn. Non mwen, m pa mawozo mwen, m pa mawozo. Pa mawozo toujou la menn. M pa mawozo mwen. Oh. Lòt jou kòm n ap pale avè w kareman, ou vin jwenn mwen ou bliye pawòl. Enben bro, fanm nan devan m nan men m tranble men, m pa wè sa m di l vre non. M pa wè sa m di l menn. A vle di ou te oblije vin kote m menn. Wi, ou te sipoze di, ou chache kèk vye bagay ou te ka di l men, ou te gen dwa di a kouzen m nan gen telefòn m ap pote telefòn. Bagay konsa menn, menm si. Epi m te di l yon bagay, sa w konnen m di l? M di nèg Latibonit m ye, lakay mwen fè diri. M di l t ap tann mwen, di l t ap kaka diri. A monchè o. Sa m di l la pa bon men. A monchè o. Vye bagay sa w ap di menn. Diri, fò jan yo pa renmen diri menn, diri menn. Ou pa ka pale avèk fanm nan menm pou se bagay manje w ap di. Ban m diri m frè m, ban m diri m. A sa pa rele mawozo mwen oh poutèt fanm nan fè m mwen sa mawozo pou sa menn oh ou pa ou pa mawozo ou santi w alèz. Kòman enben sa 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 ok banm di w banm di w tankou lè fanm nan te fè kòlè l ale a sa l te di w? Oh woy e pa bagay la li te di mwen menm m di konsa m di se ou menm k ap pote m plezi. Woy mesye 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 Epi sa w fè konsa menm? Kòman mwen k ap monte koze a menm? Li tou vire li di konsa oh pou w renmen avè m se ou menm k ap monte koze pou mwen. Mwen se chadèk mesye. Mwen li di pou renmen avè m. Mwen se frekan e. Men ou pi mal toujou wi menn. Wap di fanm nan map monte koze. Men sa pa anyen non menn. E pa yon moun ki te moutre w menm. Oh sa twò fout frekan. E pa moun ki te moutre w. Mwen pa fè sa monchè. Mwen m gen tonton m. M gen papa m. Gen anpil fanmi ki jènjan baz. Sa m di w la. Sa vle di se nan fanmi jènjan soti menm. Se sèl ou menm sèlman mwen pa eritye non baz. Ou gen dwa e nan rak bò w te leve a menm. Sa ka la frèm. Ebyen papa banm gade mwen. M wèl prèske 10 è la menm. M pral achte yon bagay la menm. Ki bò ou prale? M pral achte bagay la menm. Kòman w ap la? M al avè w? Non men m la. Èske w ap ret la menm? M ap tounen tousuit. M ap ret la, m ap tann ou la. Gade. M ta al pale avè l, l ap fè m wont. M pa prale. Kouzen m te la di m mawozo, m fout mawozo pou bon. M pa fout prale menn. Yon fanm ap plede fè m wont menn. Bay. Gade fi sa, l kreye avè m l ap panse la e. M ta al pale avè l wi. M ta, non, m pa prale papa. M pa vle l fè m. Woy, e pa l ale. Woy, li bliye bous la, li bliye bous la wi. M p ap di anyen. Gad gwòsè yon telefòn. Ah! Pral gen kòb. Ban m gade kòman pote l ba li. Demwazèl! Demwazèl! Cheri, cheri. Ou menm ankò? Wi. Non, mwen pa janm sispann kite dèyè mwen reponn ou menm. Gadon istwa. Non, lòt bò a m te wè w chita, m wè w bliye bous ou. Bous ou m wè w bliye lòt bò a kote w te chita. Ou t ap siveye m? M t ap swiv ou, m t ap swiv ou, men e pa siveye m t ap siveye w. Mèsi anpil wi cheri. Mèsi tande. Kouzen! Baba!